Staff la, si w bezwen konn tout sa k ap pase nan HMI la, branche sou Star 9. Period. Yeah, yeah, yeah. Shout out to Star 9. Whatever you wanna go, go check Star 9. You already know. That's the hot state on moment right now. You already know. Check Star 9. Pam, pam, pam. It's getting serious on this track, fam. Bonjour, bonsoir, sa k ap fèt? Jodi a se vrèman yon plezi pou Star 9 antre lakay nou pou n vin pale nou de yon atis ki vrèman, vrèman fè anpil pale anpil de li. Nou konnen siksè pa janm fasil, siksè pa janm fasil. Pou jwenn siksè a, fò w goumen pou li anpil, fòk ou travay, depi w gen volonte, depi w gen devouman, depi w gen foug, l ap vini. Atis la jodi a m vin pale nou de li an, se yon nèg ki chache siksè a. Jounen jodi a misye yon gwo gwo bagay men se yon nèg ki chache l. Se pa yon nèg ki kite lavi fè l kado, se yon nèg ki goumen, goumen, goumen anpil, jounen jodi a li jwenn siksè a. Anpil moun aksepte ke misye se youn nan jèn ki reyisi nan mouvman ke l ap fè an. Atis sa m vin pale nou de li lan se DJ a Tony Mix! Tony Mix, Tony Mix se youn nan nèg ki bay anpil pwoblèm depi tanto ann di 10 a 11 an paske misye fè anpil bagay nan HMI la. Pa gen ankenn moun ki pa konnen Tony Mix, pa gen kote misye rive, depi e kote ki gen kominote ayisyèn, depi w di Tony Mix kanmenm menm yon fwa moun yo ka w ap jwenn Tony Mix te kraze la, w ap jwenn gon ayisyen ki prè pou goumen pou li san konte lòt. Antoulèka Tony Mix, n ap kòmanse pale de misye, de kijan misye kòmanse, men lè m di w kijan misye kòmanse, se pa nan kòmsi lan vrèman lè l te fèk fèk kòmanse non, m ap pran misye depi lè l te rive, depi lè l te nan Sound Design. Ok, kòman Tony Mix antre nan Sound Design? DJ Bertin, tout moun konnen Bertin, misye se misye ki te Sound Design. Misye te Sound Design epi lè sa misye tou piti, misye ap bay anpil pwoblèm kèlkeswa jounen kreyatif ki gen an, depi Sound Design la e Bertin, Bertin just kraze sa. Ebyen rezidans misye te vin tonbe, DJ Bertin rezidans misye te vin tonbe, misye te oblije kite peyi a pou misye al viv Lèzetazini. Kounye a la, epi nan moman la, Sound Design te gen ti difikilte bagay sa yo, gen anpil lòt DJ ki t ap frape, men nan moman an yo te rekrite Tony Mix, Tony Mix te vin nan Sound Design, misye kòmanse frape, fò pa bliye misye se yon nèg li menm li oze. Paske misye se sòti li bezwen sòti tèt li kèlkeswa fason an, depi misye jwenn posiblite a li menm l ap sezi l. Gal Tony Mix te vin antre nan Sound Design, misye te kòmanse frape, misye ap byen frape. Men, pandan misye ap jwe nan Sound Design, paske anpil moun kòmanse konnen Tony Mix, men te vin gon beef DJ Ber, e kounye a Bertin, pandan misye sot lòt bò a, misye fin pran rezidans li, bagay sa pran tan, misye retounen an Ayiti. Men piske misye retounen an Ayiti, misye pa ka retounen nan Sound Design ankò, paske Sound Design te gentan ap frape, te gentan gen lòt nèg k ap frape, bagay sa yo, Tony Mix an valè. Epi Bertin just kanpe DJ Bertin. Misye kanpe pwòp label pa l, ekip DJ pa l epi tou nèg yo ap frape. E konsa beef la te kòmanse DJ Bertin ansanm avèk Tony Mix, men lè sa Tony Mix se pat sou non. Li te toujou rele Tony Mix, but li te sou titèl Sound Design. E gade konsa nèg yo kòmanse ap frape, Tony Mix ap bat kò l, anpil moun te konn pale ki di yo di Tony Mix mete fo dread, but mwen menm m pap antre nan sa paske e pa koze sa m vin pale. Kounye a la, pandan Tony Mix te kontinye ap frape, tankou jan m te di nou la anba titèl Sound Design, epi Tony Mix se yon nèg tout tan li toujou nan Bape Choz lan, se yon nèg li menm a sèt epòk li Bape Choz k ap mennen. Bape Choz li la, kòmsi lan tout nèg k ap fè hit, tout gwoup k ap fè hit li la, wi, Tony Mix toujou la. Tanto l nan Bape Choz, tanto l nan DBA a, e ou nan rezo ki fè w ap wè, ou te wè videyo. E aprè kèlke tan te tou plat pitit bagay sa w brimad wap wè Tony Mix se nan video an sa vle di misye ap bay tou 2 kote yo love paske misye te vle sòti tèt li se sa m toujou di w lè w gen volonte pou fè yon bagay se fè l paske ou pa konn kote wap jwenn mwayen pou sòti tèt ou sa vle di fò w tcheke tout kote m respekte sa m ba w anpil love pou sa Tony Mix kounya lan se la aprè aksidan aprè aksidan e. ti mesye Barikad Crew yo. Nou konnen premye DJ Barikad te Bouzoumix, se Bouzoumix ki te DJ Barikad ki te konn ap frape a Barikad. Kounye a touswit aprè aprè aksidan nèg Barikad yo, nèg aksidan fèt dimanch 15 jen, ann di ane a pa menm fini menm, rezidans Bouzoumix tonbe, Bouzoumix sipoze pati pou l al Etazini. Kounye a la Barikad bezwen yon DJ. Te gen plizyè DJ ki te gen posiblite pou yo te vin jwe nan Barikad Crew. Ann di, youn nan DJ ki te gen plis posiblite, youn nan DJ ki te gen plis avantaj yo te DJ Arsenic. But, sa pa ta rive mache. Epi tou se la Tony Mix jwenn koulwa a, li tou pase paske ou konnen misye se yon nèg ki te trè vandab. Dayè look li, depi l parèt sou ou, se yon nèg ki enpresyonan pa rapò sa epi wotè l, epi tou dread la, ou konn tout bagay. Epi Tony Mix vin jwenn posiblite nan moman sa la pou l tou antre nan Barikad Crew, egal misye kòmanse frape. Epi, ann di Tony Mix kòmanse frape ap bat kò l, men nèg yo te konn trip sou Tony Mix anpil. Fò pa bliye Star 9, Star 9 Magazine se yon emisyon ki la pou l pale w ti koze ki pa janm pale w. Ou pap janm wè sa nan televizyon, ou pap janm tande ankenn lòt animatè, ankenn lòt prezantatè pale de li ke sèl mwen menm, Olgy, Star 9 Magazine, paske se nou menm ki toujou gen pi bon enfòmasyon. Nèg yo te toujou konn ap trip sou Tony Mix nan Barikad Crew paske yo te toujou ap di Tony Mix ou lèd anpil, ou sesi, sa. Yo konn di Tony Mix, DJ ki pi lèd nan peyi a. Ay bon. Antouka, misye te toujou, misye te konn sa l vle. Misye te toujou rete min, ou konprann. L ap fè aktivite l, l ap fè sa l sipoze fè a epi tou vann tèt li pi byen de jou an jou. Men an 2009, kisa ki vin rive? Tony Mix, ou konnen tout lè Tony Mix te nan Barikad Crew, te vin antre nan Barikad Crew, l te toujou nan Sound Design. Men pa rapò avèk nan moman an, Barikad Crew plis ap mache, plis aktivite, dèfwa Tony Mix gen pou pwogram a Sound Design, li gen pwogram ansanm avèk Barikad Crew tou. Li oblije al jwe a Barikad Crew, li pa al jwe a Sound Design. Epi, pale anpil vin fèt ant Richard Sound Design ki se boss, the boss. Richard ki se boss Sound Design epi vin gen ti pale anpil ant li menm e Tony Mix epi Tony Mix vin deside li kanpe nan Sound Design, li pa Sound Design ankò, kounye a la li kanpe an Tony Mix, non Tony Mix, sa vle di non pa l, non DJ pa l lontan, lè Tony Mix te konn al jwe nan pwogram, se Sound Design ki afiche, sa vle di wè Sound Design afiche epi tou Tony Mix al jwe. Kounye a la li di l kanpe a sa, kounye a la label DJ pa l la rele Tony Mix and that's it. Egal e konsa, Tony Mix kanpe DJ Tony Mix, epi tou l toujou nan Barikad Crew. Paske li menm li konn kote l prale, kote l vle ale. Epi avantaj misye vin jwenn paske anpil, depi w konnen ou pran Barikad Crew, Tony Mix toujou la. Gen dèfwa, pwomotè k ap fè pwogram nan, li pa gen mwayen pou l pran Barikad Crew, li pran Tony Mix, paske tout moun konnen Tony Mix nan Barikad Crew. Sa vin fè misye jwenn de seri de avantaj sou anpil lòt DJ, epi tou, nan moman bif lan toujou rèd li menm DJ Bertin. Antre Tony Mix nan Barikad Crew vin bay Tony Mix on chalè sou Bèten jiskaske Bèten vin desann ann di Bèten just koule epi tou Tony Mix pran level lan. Epi misye frape konsa. Misye vin gen an 2010 men fò n pa bliye premye peyi Tony Mix ale, n ap pale w sè n ap pale w de gwo peyi, premye peyi Tony Mix ale, Tony Mix ale Kanada. Men Tony Mix pa t ale Kanada ansanm avèk Barikad Crew, Tony Mix t ale Kanada. Li t ale Kanada a Barikad, li t ale Kanada pou l jwe ansanm avèk Barikad, men yo tout pa t al ansanm. Tony Mix te just sòti an Ayiti, l al Kanada dwat, pandansetan, nèg Barikad Crew yo, yo te gentan Etazini, de Etazini etan, yo file Kanada. Sa vle di, lè yo fin jwe, yo fin jwe Kanada, Tony Mix tou pran avyon antre Ayiti, epi tou nèg Barikad Crew yo, gen ki move Etazini k al jwenn ti mennaj, sa k vle antre Ayiti, antre Ayiti, paske. Lè sa Tony Mix potko gen viza. Sa vle di viza, premye viza Tony Mix genyen se viza Kanada. M sonje tout epòk bagay sa yo an 2010. Me 2010 premyè fwa Tony Mix pral jwenn yon viza ameriken, m pa janm bliye sa, lè petisyon an fèt, men pou Tony Mix te konfime ke li sou petisyon an pou al jwe nan festival Haitian Coupa Festival la, tanzantan misye gen yon atis l ap rele m pa bezwen site non l pou di yo, èske w panse dosye w ale deja? Èske w panse nèg yo ale a dosye m nan? Paske misye te vrèman, vrèman, vrèman anvi antre Etazini. E gade konsa l te ye men m te toujou renmen foug misye. Epi misye vin just envesti nan tèt li. Sa m te renmen l anpil. Kisa misye fè? Misye kòmanse ap fè mizik. Tankou mizik pèsonèl. Non sèlman Barikad Crew epi tou l ap fè mizik pèsonèl bagay sa yo. Misye fè videyo l. Fò n pa janm bliye misye te ale Sendomeng, misye te fè yon videyo ansanm avèk Gama, bagay sa yo. Te fè yon bèl videyo, ou konprann, pou epòk lan. E te yon trè trè bèl videyo paske misye ap envesti nan tèt li. E gade konsa misye kòmanse envesti, fè mizik, fè mizik, fè mizik, misye ap fè mizik a Gama, fè kanaval, sa vle di, gon kote k vin rive nan menm Barikad Crew e kòm se 2 djaz ki gen. Gen Barikad Crew, gen Tony Mix, si tèlman misye ap fè non, misye ap byen frape. Men misye, ann di Tony Mix te toujou ap mache, te toujou ap fè siksè. ann di gwo gwo siksè misye, eklatman Tony Mix vin fèt, apati de lè l gen Johnny New York. Misye toujou gen, misye te toujou gen Carl Henry, manadjè Carl Henry k ap jere koze Ayiti. Men Johnny New York jere koze Etazini an. E fò pa bliye, depi e game w ap fè, kèlkeswa nan branch ou ye a, w ap rap oubyen w ap fè DJ, depi w pa ka monte Etazini, depi w pa ka jwenn mache a, mache Etazini pou w ap jwe tout kote nan Amerika, paske Amerika se yon mond pou kò l. Sa vle di se la a, se sa Johnny New York vin pote nan team nan. Se sa Johnny New York vin pote pou Tony Mix, ki fè m kapab di w jounen jodi an Tony Mix vrèman, vrèman eklate, fè lòbèy. M pral fè nou yon ti sekrè, nou pa t konn bagay sa. Èske n te konnen Tony Mix te gen yon pitit fi ki te mouri pandan goudougoudou? Sa m toujou di nou, se sèl Star 9 ki gen dwa fè bagay sa. Yeah, Tony Mix te gen yon pitit fi l ki te mouri nan goudougoudou. M kwè ti pitit sa te gen 10 an a sèt epòk. Sa vle di, nenpòt lè ou kwaze Tony Mix, nenpòt moun k ap gade chifè sa, mande Tony Mix, èske w te gen yon pitit ki te mouri nan goudougoudou? Wè, misye just pa janm pale de sa, m ka konprann misye tou, paske gen de se de moun ki gen yon bagay mal ki rive l, li pa vle pale de li, paske a chak fwa l pale de li, li vin monte lòt bagay nan tèt li, li vin fè l panse ansanm avèk sa. Bon, sa m ka konprann. Wi, n ap kontinye. E gade jan m di nou an, Tony Mix, misye vin, m kapab di misye se atis ki gen plis sponsor, plis sponsor, plis sponsor. Sa vle di misye vrèman ap byen bouje, misye ap byen bouje, ap fè anpil kòb, misye ap fè anpil kòb sitou ann di koulwa politik misye tou vin vrèman voye l monte. Koulwa politik misye. Epi, yo toujou di yon bagay, fòk ou oze, oze, oze nan lavi. Paske, ou ka toujou gen talan an, si w pa, kòmsi si w pa oze, si w pa goumen pou mete l deyò, si w pa, e kòmsi lan w ap fight, fò gen anpil foug, paske se sa, paske si talan an la, talan lòt moun ki ki deyò, si w pa pale, si w pa chante, se chante w konn chante, si e DJ w konn DJ, si w pa konn fè, e lè w ap jwe yon kote pou w make sure ke ou fè, si chak nèg ki vini se just woule mizik la souke tèt yo, ou menm eseye fè yon lòt bagay pou w ka epate moun k ap gade w yo. Paske se konsa l ye. Fòk ou goumen jan w kapab pou w ka mete tèt ou deyò. Sa vle di, pandan se tan m ap di w tout bagay sa yo, fò pa bliye Tony Mix te vin gen yon beef ansanm avèk Valmix, DJ Valmix. But, show sa a, ann di beef sa a te fè yon pakèt pwoblèm. Ou sonje lè Tony Mix ap di aprè goudou goudou, bagay sa yo, ou vòlò de non, bagay, fake DJ, ti mayo ble, pi bagay sa yo lè sa e te Valmix. Bon. Antoulèka, le patron des patrons, le patron des médias te antre nan koze sa, paske tou 2 nèg yo e kòmsi e kòm e pitit li, ni Valmix, ni Tony Mix, Patrick Moussina ki kòmsi e papa tou 2 nèg sa yo. Tout bòs la antre, li jere koze sa, l fini a koze bif, nèg yo mete tèt ansanm, y ap frape, men Ann di Tony Mix pa gen anyen k anpeche misye eklate. Ou wè jounen jodi a, lontan misye te DJ peyi a. M antyèman dakò ansanm avèk misye, koze DJ peyi a, misye kite sa. Kounye a pa gen kesyon de DJ peyi a ankò, misye se just DJ anlè, anlè, anlè nèt la. Paske misye fè on pakèt bagay. Depi lè m ap grandi, m se on nèg m te konn fè pwogram anpil, m konnen anpil DJ kòmsi swadizan lontan ki te gwo gwo DJ men level sa Tony Mix rive a, Poko janm gen ankenn lòt DJ ki te rive nan nivo sa. Ann di tou, epi youn nan sekrè Tony Mix gen lakay li, m kapab di w siksè a se pa yon bagay ki just rete, li vini konsa. Misye gen yon estrateji, ou wè tout, tout dènye aplikasyon, depi se yon aplikasyon pou w ka pwomot tèt ou, Tony Mix konn tout. Gen anpil moun, gen anpil moun ki pa t konn Instagram. E Tony Mix ki montre yo l. Snapchat. Gen yon pakèt moun ki pa t konnen l, Tony Mix ki montre yo. Sa fè fòs misye. M ap bay tout moun konsèy sa, kèlkeswa sa w ap fè an, depi w ka itilize tout rezo sosyal yo pou w ka vann tèt ou, fè l. Paske jounen jodi an se youn nan bagay ki pèmèt w ale pi vit, ou pwomot tèt ou pi vit, sa w ap fè kòm aktivite an, li ale pi vit. Se Itilize yo, itilize yo, itilize yo paske blan an se pou nou yo fè l. Depi yo fè l pou nou, ke nou itilize yo paske l ap bon pou nou. M te pote istwa Tony Mix, anpil ti istwa kache pou nou ansanm avèk misye, m p ap janm bliye sa, m sonje premyè fwa Tony Mix prale Etazini, The Marco baby, misye fè Tony Mix manje yon ti Yon ti bagay, yon sòt de napkin, swadizan pou yon manje. Pandansetan, Tony Mix se premye fwa l ap pati, li prale Etazini, li t ale Kanada yon fwa, e premye fwa li t ap ale Etazini. Pou misye, li panse sa se yon bon manje, paske lè yo te ba li, bagay se ap tou sou li di wi, fò w manje sa anvan pou yo ka ba w lòt lan, pou yo ofri pou lòt lan. Tony Mix manje l. Antoulèka, nou kanpe la, se te yon plezi, vrèman yon plezi pou m te vini ansanm avèk. Show sa pou nou, Star 9, Star 9, Star 9 Magazine. Fò n pa bliye, fò n toujou abòne ansanm avèk Star 9 Magazine sou YouTube, Star 9 sou Facebook, Star 9 Magazine sou Instagram e TikTok lan w ap tcheke 9 Star 10. Ou konnen TikTok lan toujou gen afè pa li, gade konsa pou nou kenbe ansanm avèk Star 9 nou toujou kanpe ansanm avèk ekip la. M renmen nou tout, medam yo toujou bèl bizou pou nou epi tou mesye yo big up epi tout team Star 9 lan toujou kontinye kanpe la, toujou kontinye kanpe ansanm avèk mwen menm paske m la m ap pote tout dènye enfòmasyon. Babay epi n ap wè yon pwochèn fwa.